to Farah and Naïka. Mes amours, kòman nou ye? Jodi an se Naïka ki avèk nou pou yon nouvèl videyo. Nou konnen depi kèm kontan konsa, it's a prank guys, yes. Avan m kòmanse avèk entwodiksyon an, pa bliye abòne avèk chanèl la, ou menm ki fèl deja map di w yon gran mèsi, e ou menm ki poko fèl, fèl kounya pou twò ta pa bare w, pou n pa fèmen chanèl lan sou ou. Timoun, m pral fè yon prank sou Farah. Li gen pou l vin la, paske m rele l m di l a m bezwen w anpil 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 bestie. Kounya, li di m a ou konnen m gen renovasyon kap fèt lakay mwen, èske sa w bezwen di m ou pa ka di m li nan telefòn? What the fuck? M al di w nan telefòn epi m bliye ti prank mwen an? No! M di l se pa yon bagay ki kapab di nan telefòn, fòk ou de fas avèk mwen. E nou konnen bestie se obeyi, hein? Donk, li nan wout pou l vin lakay mwen. Mwen menm m gentan prepare m, mete tout afè m pwòch pou m al prank Farah. Lide se kwa? M pral di l ke te gen yon senp diskisyon avèk mari m, tou sa, epi li frape m. Timoun. M di l, m pral di l ke mari m frape m, ke l ban m kou. M pral fè kòmsi, wè, m gentan mare tèt mwen. Yon fason pou m parèt tankou yon moun ki. Epi, m pral fè yon ti makiyaj. M pa konn si l ap mache. M ap teste l devan kamera ansanm avèk nou. M gen fo san sa. M pa konn si gen ansyen fanatik Faenna la ki te wè fo san sa lè m t ap fè prank sou Farah lè m te ansent premye ti gason m nan. Donk timoun m pral itilize l, sa fè m abiye dekòlte konsa, nou pa konn Naïka dekòlte sexy konsa. Pou m pa pase mizè m ap montre l gen mak pou l ka rit wè. Ou konprann? Pou l ka rit wè mak yo sou mwen. Donk timoun ann teste l ansanm avè m. M jis bezwen wè kisa l bay. M ap gade. Ok. Wè, sa fè lafè. M ka petèt ajoute ti makiyaj ladann pou m fè l fonse. But lide se sa timoun. M pral mete fo san pran machwè, m pral mete yon gwo linèt nan figi m tankou madan Clinton. Epi bwa kale! Bwa kale! Ekri nan kòmantè bwa kale sou Farah timoun. Donk, ret branche ansanm avèk mwen. Lè m fin fè mekòp lan, m ap montre nou kòman sa, kòman l soti. Epi, lè Farah vini, kamera m ap gentan branche. Ok, my lovers? Bwa kale! I'm excited. Ok, guys. Men rezilta. Èske nou wè l parèt tankou son moun ki pran kou? Ou wè sa vagabon an fè figi baby an? Men ni timoun, tout kote sa yo m fè kòmsi n ap goumen wi. Jere nan yo bèl nou an. So timoun, m pral gen ti twal sa. M ap met bò tèt mwen konsa. Epi gwo linèt madan Clinton mwen nan figi m vin wè mò. Oh shit, m cute wi. Ok timoun, fò m fè je m byen chèch tankou son moun k ap soufri. Epi, se sa. Men rezilta timoun, m bat kò m. Bon gason ta bat mwen konsa. Ok timoun, so ret branche paske Farah prèske rive. Epi, m ap tou kite, m pa konnen, m ap tou kite kamera m branche. Brèf. So mes amours, rete branche pou nou swiv sa k pral pase an. Eh! What the fuck? Pra! Pra! Li la. Allô? Ça va? Ça va, maman? Ça va, mon amour? Ça va? Ça va? Kote Naïka? Naïka? Mwen la wi. Men mwen wi, sa k pase? Mwen la. Kòman w la? Anfòm. Oh. E mwen gen linèt. Sa k pase? Poukisa w tris konsa? Zye m ap fè m mal. Sa w gen nan je? Y ap fè m mal. Kot vè a? Kot vè w? Li pa kouvri ase. Hein? Li pa kouvri ase. Kouvri kisa? Je m. Sa je w genyen? L anfle? Sa w gen nan je la? Ban mwen. Poukisa sa? Ay, ay. Sa w gen la, Naïka? Sa w genyen? Efrayim bat mwen wi, Farah. Hein? Efrayim bat mwen. Pouki kòman Efrayim bat ou a? Kòman Efrayim bat ou an? Ban m wè. Ban m wè, ban m wè. Kòman Efrayim bat ou an? Retire linèt la m wè. Sa Naïka ap di m la? Efrayim bat ou kòman? Ou pa wè? Poukisa l gen je w klere konsa? M pase lwil ladann pou l ka lache. Kòman Efrayim bat ou a? Sa Naïka ap di la? Bat ou poukisa la menm? Yon senp dispit. Li ret nan telefòn li. E timoun ou ki ret avè Efrayim wi. Kòman Efrayim bat ou a? M wè l ret sou telefòn li, m ret m wè li la. Tout sa m ap di, m di l al fè yon bagay pou Cleve pou mwen. Li pa janm tande tèlman l fokis sou telefòn nan. Epi apre sa m di banm telefòn nan, kounya m al eseye pou m pran l nan men l epi li vire, m pran kou an kou sipriz li frape m nan figi. Li vire men l frape oubyen li ba w kou? Non, li banm kou. Kòman li ba w kou a? Li vire ak tout kout pwen l nan men l Fara m tèlman sezi. M sezi kounya men li vire, li vire men l frape oubyen li ba w kou paske li ba w kou la. M pa ka pale. Li banm kou Fara si se te vire l frape m li pa ta bat mwen tout la yo li pa ta frape tout kò m konsa tout kò m se mak wi tout kò m se mak sa k pi mal la Cleve te la li pouse Cleve Fara m sezi bagay sa nèg la sanble yon dyab tèlman m sezi li tankou yon moun ki pran yon bagay ki fimen yon bagay ki twòp pou li m poko janm wè l nan eta sa. Non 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 sa pa bagay sa pa ladan sa pa ladan. Tout jwèt se jwèt men sa pa ladann. Sa m resi pa aksepte l. Ou gen dwa gen tout pwoblèm non sa m pa aksepte l. Sa m pa aksepte l. Kòman bat ou a? Non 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 humm sa m pa aksepte l. Mwen menm pa vle ba l kou devan Clem. Non non. Li woule m anba kout pye tout anba vant mwen Ou menm ou pa vle ba l kou devan Cleve epi li menm li pa li menm li epi li leve men li sakrifye w konsa tankou yon kochon. Tout anba ti vant mwen ap fèm mal anba kout pye. Jis pou telefòn li pou li bo. Jis pou bay nan telefòn li Fara m tèlman sezi m tranble m pa ka defann tèt mwen m tèlman sezi. Ou pa rele lapolis. Ou chita. Wap pran kou nan men vagabon. Ben non, gon bagay ki pa mache la. Sa e non e pa ti fanm konnen an. Non, sa son lòt moun. Men mwen menm pa rekonèt moun nan yon sèl kou l fon sèl chanje. Ann al kibò? Ann ale, ann ale. Bon pòs, bon pòs anba la, ann ale. Mezanmi ki kote m prale? Ann ale Naïka! Ann ale! Sa pitit sa ap di la ann ale. Cleve! Ann ale oh! An 2023 nou ye la wi Naïka! An 2023 wi, nan venteyinyèm syèk wi. Kounye a pou moun pou ap bat ou pou pa rele polis pou li oubyen pou pa fon bagay, e ou chita, moun nan sakrifye ni je w, ni lestomak ou, ni sesi, ou lwile tankou on moun, on kochon yo pral, yo pral lage nan lwil. Non monchè, oh oh, ki ki koze sa a? E timoun ki ret avè l ou ye? E pa ou menm ki nan sitiyasyon an? Mwen menm ki te nan sitiyasyon an, si, si mwen ta gon nèg ki ta bat mwen, fò l ta si m ret atè a wi, paske depi m leve on lwil cho m ap lage nan kò m wi. Ann ale pran kòb la. Ann ale, ann ale, M pa ka pale Fara m tèlman sezi bagay sa mezanmi. Ki grimas sa? Sa m pral di paran m, sa m pral di Depi kilè bagay sa pase la? Depi yèswa li E poukisa depi yèswa ou pat rele m? Ou te nan bagay maryaj m pat ka deranje w Fara bagay la fè m mal. Woy! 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 Ann ale Naïka, vyen vyen, vyen, vyen. Fara m pap ka bay papa pitit mwen prizon. M pa ka bay papa pitit mwen prizon Fara, ki koze sa? Sa w vin di ou pa ka bay papa pitit ou prizon, sa gen ou pa ka bay prizon an? Ou pa ka bay prizon nan kisa? Moun nan pou l gen kè pou l ap fè sa, depi w gon premye fwa gon dezyèm, e depi w gen dezyèm la, se fini la. Depi w sa kòmanse la, se fini. Ou pa konn afè avè l, ou epi ou kite l la, ou kite rad li la, ou kite afè l la. Li ranmase pi fò bagay li, li soti depi yè swa m pa konn kote l ale. Epi kite mele pou li soti tan mye pou ou. Vyen kle, vyen vyen cheri. Woy, woy. Oh oh, sa Naïka ap di m la, m nan yon rèv oubyen e bagay serye? Woy. On ti fa k pa menm pale a menm. Pou leve men sou ou. E sa yo toujou di. Wè moun ki pa pale se moun pou fè atansyon ansanm avèk yo. Lòt la fanm li woule anba baton. Leve ann ale. Wa eksplike tout sa wa lapolis. Leve ann ale. M pa menm bezwen konn plis menm tèlman m gen raj. Ann ale. Kòman m pral fè leve timoun yo se yon prezans patènèl. Kòman m pral fè leve ti de jenn gason se yon prezans patènèl. Se yon prezans patènèl. Prezans patènèl ou pa ladan. Ou t ap konprann sa la. ap leve timoun san prezans patènèl. Prezans patènèl sa, e egzanp sa l pral bay timoun yo wi. Aprè sa timoun yo yo menm yo pral leve men sou jenn fi tou wi. Ann ale pou mwen, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Woy. Ann ale. Woy. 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 Ale vini chita. Chita vini, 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 vini. Gad kòman m pral wont nan Kanada. Ou pral wont poukisa? Ou pral wont poukisa? Ale, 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 ale. Mete pye w. Mete pye w ann ale papa. Oh, oh, ki malpwòpte sa? Oh, oh. E timoun ki ret avè w li ye? Li gen dwa pou l leve men sou Clève. Men li pa gen dwa pou l leve men sou ou. Li pouse Clève mwen, li pouse pitit gason m nan. Woy! Nèg la pran yon mons devan m. Sezi bagay sa. Li pran pitit la, l pouse l. Ann ale Naïka, vini, vini, vini. Vini, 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 vini. W a bay, w a bay, w a bay moun, w a bay moun bagay sa. Mete pye w. Mwen k ap viv sitiyasyon sa. M pa ka kwè yon bagay konsa. Mete pye w, mete pye w. Ann ale. Lavi m pa fini m son jenn fanm. Kote krèm kò ye? Woy, woy. Kisa m pral di? Pito ou jis pran foto mak yo k sou mwen an. Kòman pou pran foto mak yo? Non, fòk yo wè w cheri. Non, fòk yo wè w. Nou sitirèz twòp. Fòk yo wè w cheri. Lanmou ap fè yo kokobe nou. Fòk yo wè w. Y ap wè w pou yo mennen w lopital paske w ap plede di tout kò w fè w mal. Fòk yo wè w pou w al lopital. Non, fòk yo wè li ba w anpil kout pye epi s on moun konsa w bezwen pou pwoteje paske ensten patènèl pou timoun. M pa kapab non Senyè. M pa kapab. Ann ale, ann ale, vye kle, ann ale. Ann ale. On ti dlo pou mwen tanpri. Ann ale, ann ale. On ti dlo pou mwen tanpri. M pa kapab mezanmi gade yon wont. Wi, wi. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Oh, ou vle met linèt la? Wi. Wi. M al mouye sa pou ka gon ti konprès nan tèt ou paske. Oh, fi grimas epi moun nan chita moun nan ap li. Oh, pa fè bagay konsa monchè. Men, ann ale. Vye kle. Talè fè m. M santi m ap evanouyi. M santi m ap evanouyi. Kounye a ou pa manje la depi maten? Heheh! Epi se jis a 5 è prèske 6 è e lèswa w ap rele m. Oh yè m te okipe men ma depi maten m pa t fè anyen. Woy! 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 M ap tonbe. M ap tonbe. Naïka ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, m ap kenbe w non, ann ale. Ann ale, leve ann ale! Oh! Ou vle m pran dlo a pou pou n fè wout la? Naïka wi? Ou vle m pran dlo pou ou? Ou te ou bwè Tylenol? Ann ale, ann ale cheri, sa p ap pase la cheri m nan. Sinon m ap rele lapolis pou l al chèche l anba nan studio l la. Oubyen m ap fè lapolis vin la si w pa vle ale. Wè, pito w pa t rele m. Pito w pa t rele m. Ou pa gen ou pa ka gen konpòtman sa devan Cleve non, ann ale, ann ale. Ann ale Naïka! Sa pa ka rive m. Woy! Woy! Ou wè? Ou pa ka gen reyaksyon sa devan timoun. M tèbe tande Farah. M tèbe yo banm anpil kout pwen nan tèt mwen. Woy! Ann ale non! Al pran, al pran sa mwen tanpri. Tylenol lan? Oh, kamera. Jis pran kamera. Naïka, èske w konn ki valè travay m gen lakay la pou m fè? Lapè Bondye avè w ma sè. Apa m kriye pou tout, gade li. Oh, la rizyèz de ça. Lejè chèch de ça. Oh, j'ai pleuré des larmes de crocodile. Woy! Ban m bwè ti dlo fè gòj mwen fè m mal. Mwen pa t gen pou fè. Kon jan pou mache, lò sot mayo mwen wè. Non, Naïka, ou konn ki valè bagay m gen pou m fè lakay la? Ou konnen, hein? Donk ou jis vle fè m deplase la? Wi, e prank n ap prank. Tabarnak! Se pa, e pa jwe n ap jwe, se prank n ap prank. Ou konprann? Mèsi pou ti krèm nan ou pase nan pye m nan. Non, men, monchè. Ou pa tou souse zòtèy mwen fini. Non, Naïka pa bay pou jwe non. Non, wè sa. Oh. Ti moun, guys, banm di, depi m fin. la, e 25 minit sa pran m wi pou m vini. 25 minit wi m sot fè m ap kouri machin pou m vin la wi. Se la li bèl, e la istwa lan bèl. Ou pran 25 minit pou w vin prank, ok? Sa fè pati du jeu. Yon ti masaj pou ou a goch, yon ti masaj a dwat. Mwa! M anvi pete je w pou tout bon wi, e pa manti vre non. M nève vre wi. Kounya mwen menm Naïka. M nève vre wi. M ta vin chita pran baton nan men jèn gason. Peu importe nèg gen yon douzèn pitit avè w, ou ta pral rekonèt yo derrière les barreaux. Ok guys. Nou menm ki ap viv sitiyasyon sa, pa gen kanpe. Ok? Pa gen kanpe. Yon moun ki renmen w li pap fè w mal. Yon moun ki renmen w, menm si w blese l ap santi se li menm ki blese. Pa dakò pèsòn, ok? Leve men sou nou. Si w te anvi fè yon videyo konsa, ou pa t ka fè videyo, ou te oblije prank konsa? Non, fò m te pase pa prank lan, tu sais, tu sais, tu sais, you know. Guys, y ap renove lakay la. Ok? Plen pousyè, plen bagay ki gaye a goch a dwat. Si nou wè travay m gen pou m fè la pou wè pitit sa fè m vin la, nou t ap gen raj nou pete yon grenn je l. Pou tout bon. Men l pete deja. La douleur de ça. Ou wè m di w konsa je w klere poukisa l klere konsa? Paske m wè je w ap briye. Makiyaj la gen briyans ladan l, m pa wè sa non. M kouri pran lwil. M wè figi w ap briye m tande lwil li pase m wè m ap gade byen pou m wè si se. Oh gad son vagabon fèm jezi oh gad son vagabon fèm manje vant mwen vant manman. Se mwen ki di nou ki raj li ye wi. Gòj mwen fèm mal. M ranni twòp. So guys, di nan kòmantè, epi Clef pi mal wi. Clef tèlman repete tout sa. Wi, Clef repete tout bagay. Wè e pa tout bagay pou nan fè devan timoun sa yo. Clef ap di non Naïka, ret la non Naïka. Ann ale Naïka. Vin di ti manmi, ou frekan twòp. Vin di ti manmi. Vin di ti manmi. So guys, di nan kòmantè si m byen frape, si m byen pran bestie an. E kòman nou menm nou t ap reyaji. E pi, pa bliye di Team Naïka nan kòmantè. You know. E pi, like, pataje, pataje! Bagay la fè mal timoun. Bye. Ouvè bouch ou di team. Team Naïka! On the fire, on the fire! Li pa di l. Non, m pap di l, m fache vre. Je comprends. C'est normal. So guys, nou pap kenbe videyo a twòp non la. Mwen. Eh, si ti vwa te leve men sou ou, ou panse ou pa t ap denonse mwen, m t ap denonse l. Depi lè m denonse l. Oh oh. Lè w gon besti konsa nan bak ou, ou mache chèche kont. Ou mache vin dèyè. Ou mache chèche kont. Yo pete je w, l ap vin defann ou, mwen gentan pran malèz la aprè. Bye! Bye guys.